dèyè mi ki te tonbe. Lè tout moun pè l ankò, tout moun te pè l, tout moun te kouri. Jodi a m di, tout moun te kouri. Pandan tout moun kouri, m te ka di maladi a atè a. M te vini alepòk kòm yon doktè, raple nou byen. M te di nou ankò retounen ban m 3 semèn ankò. M ap trete l e men kisa m t ap fè. M t ap ouvè basen sa pou lè dlo a vini pou l jwenn kote pou l te kapab elaji. Mwen fè l ankò. Sa vle di nan menm premye 3 semèn mwen te mande yo, li poko fini, mwen vin jwenn yon lòt pwoblèm ki pi difisil pou nan travay la. Pandan ke tout moun fè abandon pou yo kite l, m di bon mwen banm li. Lè sa m te vini kòm yon medsen. M te di m ap trete l paske m p ap pè repiblik vwazen. Depi lè sa, m kòmanse jwenn 2 tip de òf. Mwen jwenn òf pozitif kote yo ka pran mwen, yo mare mwen, yo kidnape mwen e yo tire mwen. Se òf negatif yo. Òf pozitif ankò, yo te ka panse k te ka fè m pè mwen, se li m konsidere kòm negasyon an. Enjenyè, yon gwo enjenyè tankou w pou sa w ap fè nan kanal la, menm yon moto ou pa genyen, mwen m ap ba w moto. Mwen m ap ba w verikil. E aprè m ap ba ou 1,5 milyon de pèso pou w al fè biznis. M te di m p ap trayi peyi Dayiti. E jiskaprezan nou tout wè m pa trayi. Jiskaske m arive malad pou peyi a. M arive malad paske m te tonbe yon premye fwa nan kanal lan. Pandan m tonbe, mwen te gen kòlèg, zanmi m ki te pran m, ki te akonpanye m lopital la ki te rele enjenyè Senò Tousen. Sa vle di tout sa yo fè pati de bilan mwen fè. Mwen menm, m t ap sipèvize tout travay la de A a Z. Soti depi la jis rive nan dènye grenn blòk nou wè ki poze nan tout kanal la. Mwen menm, m te konn fè l apye. Popilasyon an te chwazi di m konsa, Enjenyè, m pa bezwen pè, m pa bezwen dekouraje. Sa m ap fè la, m ap fè l pou peyi a. A chak fwa m vle dekouraje, popilasyon an remoute moral mwen. Gen de fwa se popilasyon an ki akonpanye m lè m ap kite la, dizè diswa, onzè diswa, yo akonpanye m, y al mennen m kote m dòmi an. Gen de fwa tou m dòmi ansanm avè yo anndan sit lan. Mwen fè menm 5 jou m ap dòmi ansanm avèk bòs mason yo anndan sit la. Nou pa konn kiyès ki enjenyè e nou pa konn kiyès ki bòs, se jis pou nou te arive reyalize sa. M pa konn si nou bliye. Premye fwa n ap travay nan tèt kanal la, mwen menm ansanm avèk achitèk Emmanuel Louis, nou te bezwen fè yon diferans de nivo de basen an ansanm avèk rivyè a. Se premye enjenyè ke Dominiken yo te desann elikoptè sou tèt li la, se mwen menm avèk Emmanuel. Si gon twazyèm di m sa. M bezwen konnen si gon twazyèm enjenyè ke elikoptè yo te prete sou li la, ansanm avèk ajan bsap yo. Se mwen menm ansanm avèk Emmanuel Louis. Premye moun ki debite devan an menm, se te mwen menm avèk enjenyè Emmanuel Louis. Pandan ke mwen ap fè basen, mwen ap fè dalo, m te panse pou ke nou avanse pi rapid ansanm avèk travay lan, fò ke nou manyen devan. Paske mwen menm m pap pè travay la e m pap janm pè l. E m pap janm kanpe nan wout, m ap toujou kontinye travay pou peyi Dayiti. Pou ke nou kapab toujou genyen konstriksyon piblik sa yo. E nou menm, nan ekip teknik nasyonal ki gen pou peyi an, ke kominote entènasyonal la ban m dirije a, tout enjenyè ki pa pè grangou, tout enjenyè ki vle devwe, ki vle pou peyi a devlope, retwouve nou rapid vit. N ap fè badj pou ou e w ap gen yon badj k ap sanse nasyonal pou tout peyi a, kèlkeswa kote ki gen travay konstriksyon ki piblik, pa egzanp ouvraj idwolik yo, nou pale de ouvraj da, anndan l nou ka twouve pon, nou kapab twouve, nou kapab twouve yon pakèt lòt bagay ladan, tankou dalo, nou kapab twouve l anndan menm sistèm nan. Sa vle di ke se tout kote ki gen yon barikad, nou menm nou kapab vini avèk yon konstriksyon pou nou kapab rezoud sa. Depi se pou peyi a, nou menm enjenyè sa yo, nou la. Enjenyè ki fè pati de ekip teknik nasyonal la. Se pa mwen ki nome l, se kominote entènasyonal la ki fè l. Men se Claude k ap dirije l. Enjenyè, 1, 2, 3, 4. Nou konnen ou te pote anpil soutyen pou konstriksyon kay BSAP la. E jodi a, kòman ou konsevwa l? Egzakteman, si w ap gade, mwen anndan konstriksyon baz BSAP la. M se enjenyè sipèvizè. E w ap gade adwat mwen, mwen gen gwo, gwo, gwo bout tonton enjenyè François. Mwen vini la menm, se pou ke tout travay BSAP yo redemare konvenableman. E nou pa anvi fè bak ankò. E nou remèsye kominote entènasyonal la. Malgre sa n twouve a piti anpil. Paske nou te mande siman, nou te mande fè, nou te mande blòk. Nou jwenn deja apeprè 1000 blòk. Ò nou te bezwen 3500 blòk. Nou te bezwen 3500 blòk, nou jwenn yon moun ban nou 1000 blòk. Nou remèsye moun sa. Nou te bezwen konbyen de tonn fè? Nou te bezwen 4 tonn fè pati pou pati elevasyon e rechose a. E nou gen yon tonn edmi. Alò, silvouplè, Tout moun ki ap tande enjenyè Claude, enjenyè pèp la, se nou k rele m konsa. Enjenyè chouchou nou. E nou fè m konfyans. Menm pou ti èd n ap voye Ayiti. Jodi a, silvouplè, m konnen nou nan moman fèt toujou. Nou nan epòk fèt toujou. Mwen vle pou nou resevwa demann sa avèk yon kè ouvè. Silvouplè. Pou nou kapab rele responsab bsap la, pou nou kapab fè nou jwenn 3 tonn fè dan limedya, rapid, 3 tonn fè, 3 tonn fè, chak tonn fè vann konbyen kòb? Afè de 19 800 konbyen. Ok, ok, chak tonn fè vann 20 mil dola. N ap bezwen 3 tonn fè ki moute 60 mil dola. 60 mil dola si w divize l pa 10 se konbyen l ap ba w? 60 si w divize pa 10 l ap ba w 6. L ap ban nou konbyen? 6, 6, 6. Konbyen? 6 l ap ba w. 6. Ok, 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 ok. Bon, m ap bezwen 10 moun, 10 ayisyen konsekan. Mwen ap pral bezwen moun sa yo, silvouplè, nou chak fè bsap kado demi tonn fè. Sa vle di demi tonn fè a vann 20 mil, 10 mil dola ayisyen.